falar com vocês, gente. Guys, sa nou t ap tann nan, li tonbe. Finalman, nou gen yon nouvèl sesyon pòtigè k ap kòmanse mwa k ap vini an. Donk, ou menm ki ta renmen aprann pale pòtigè, ekri nou nan kòmantè lan oubyen voye yon mesaj ba nou an prive. Ok, guys, sa fè kèk tan depi n ap bay bon sèvis sou rezo a, sou kesyon sa, montre moun yo pale pòtigè. Nou konnen se pa lang nou, men kanmenm, depi w vini jwenn ansanm avèk nou, n ap ede w. Ok, nou gen yon nouvèl sesyon ki n ap prepare la. Donk, nou moute tout yon estrikti pou nou kapab byen ansenye w lang lan. Ok, nou te kòmanse avèk de gwoup ke nou sanse ap fini ansanm avèk yo la. Donk, nou pral gen plas vid. Ok, nou pral gen plas vid. Se sèlman 30 moun ke n ap pran pou n kapab konstwi lòt klas ke nou pral fè la nan mwa k ap vini an. Ok, depi mwa novanm lan kòmanse, donk prepare w pou w kapab patisipe nan reyinyon ke nou pral genyen avèk nouvo elèv nou yo. Nan reyinyon an, se la nou pral diskite kijan plan kou an li menm li ye. Tankou w kapab gade sou ekran la, w ap wè nou elabore yon plan kou pou ou, sa nou rele plano de aula, ok? Donk pou n kapab di w, n ap kòmanse nan A, n ap fini nan Z. Sa pa vle di w ap vini nan kou an, e sa k vini nou montre w, se pa konsa. Nou konnen aprann se yon pwosesis ke l ye. Yon fwa ke ou pa swiv pwosesis lan, w ap gen anpil pwoblèm pou domine sa ou vle aprann nan. Donk se nan sans sa, nan reyinyon an, n ap genyen pou nou pale ansanm avèk ou, kisa w pral aprann, kijan l ap fèt, e n ap tou di w tou, kou pòtigè nou an, li pa fèt sou TikTok, ok, li pa fèt sou TikTok, li fèt sou Google Meet, ok, se sou platfòm sa ke lè ou sou gwoup WhatsApp lan, nou voye yon link ba ou, w ap rantre pou vin swiv kou. Donk, si w poko konprann toujou, jis klike sou pwofil mwen an, epi al gade lòt videyo, w ap wè kijan kou an li menm li fèt. Dakò? Donk, elèv yo renmen l, yo aprann. Donk, ou menm tou, w ap renmen l e m panse w ap aprann tou. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Si w pa konnen anyen nan lang lan, n ap kòmanse ansanm avèk ou a zewo, ok, pou nou rive kote nou ka rive ansanm avèk ou. Ok guys, se te zanmi pa w, pwofesè Luvens Israël.